fout ou menm demwazèl, kiyès ou ye? Ok, sa te di. Ki moun ou ye? Sa te di. Kiyès ou ye, m mande w? Demwazèl. Bebe, non, bebe. Sa te di. Lage! Sa te di. Bon, bebe, m kwè w di, m kwè w di konsa. M kwè w di. Sa te di, m te di. Talè, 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 talè. Kiyès ou ye? Sa w pale a mari w, ou pa gen dwa pale avè m a mari w, w ap pale, m ap pale a mari w. Yes. Kanje? Yeah, Kanje. Yo, antre non men. Ok, ok. Yo. Yeah. Yo, sezi wi men. Ah, konn bagay yo men. Yo. Konn bagay yo. Se mesye sa non men. Ah. Ki mirak men? Ki kòman non la baz? Monchè, kilès sa non avèk mwen menm? Ki pral nan studio menm. M te di l ke m rive la menm, men yo. Di m sa men. M pa t janm ka rive menm. Mwen m di m sa men pa janm vini men. Monchè, yo pa fòt mwen non menm. Mwen m pa janm vini vre non. Sa k pase, sa k pase men? Èske pwoblèm kòb ou genyen men? Pwoblèm kòb? Monchè, ou wè jan m ye la nan moman sa menm. Ou wè se pwoblèm kòb m te genyen. M t ap di m rich. Ya, se ou konnen ou pa ka bloke pou kòb monchè. Matant ou gen kòb menn. Frè m, si m te gen pwoblèm. Si matant ou kòb, matant ou e kòb wi menn. Si m te gen pwoblèm kòb, m t ap di m rich. Sa k pase, sa k pase? Ki pwoblèm kòb m te genyen? Ou konnen menm, vin san manman. Se bagay m pa ka menm imajine menm. Ou konn sa. Eli m ap jwenn avè w tande. Demwazèl, detone yo! M ap jwenn avè w. Detone yo! Eli ki fanm sa? Ale, ban m chita m pale avè w. Ki fanm sa? Cheri. M pa nan cheri ansanm avè w vin di m cheri de what kisa? Ki fanm sa m tounen vin dèyè yon kòb m bliye? Oh Jezi! Mèsi ou te fè m kite kòb la m bliye kòb la. Oh! Eli! Eli ki fanm sa? Ki fanm sa? Ou vle m ba w verite? Hum? M sonje gon dènye e m sonje gon lè ke m t ap pale avè w. M te di w konsa. Oh, m sou presyon. Eli m pa. Wouch! Eli kenbe fò tann! Oh oh! Ki manti w ap chwazi ban m la ou menm? Ki manti w ap chwazi pou ban m la? Ban m di w yon bagay. Si m ap ba w manti, w ap wè sa. Si m ap ba w verite, w ap wè sa. E m sonje gon lè m t ap pale ansanm avèk ou. M te di ke mwen menm avè w, nou chak gen yon misyon. Misyon an, ou ka fè enpak sou tout gason ki pa asepte Jezi. M pa nan kaka sa ansanm avèw Eli fout dim ki fanm sa ou vin dim sesi sela m pa bezwen konnen ki fout fanm sa ou konnen m gen kòlè. Monchè, m pa ka di w kòman l ye menm. Kòman sa? Mwen pa pou fanm sa menm. Monchè, m pa ka di w kòman l ye menm. M pa ka di w kòman l ye. M pa ka di w si l byen, si l pa byen menm. Nou pa ansanm ankò? Monchè, èske. Monchè, a chak fwa m tande mo pa ansanm sa menm. Menm lè kòmsi mwen se pa. Non, poze w, lè m poze w kesyon, se pou m ka fè w pale ban mwen. Pou m konn sa k pase a. Men m konnen men li enposib pou w pa ta fanm sa. Sa la menm Eli. Pou w pa wont pou avèk menm pwòp zanmi Beyou pou w ap twonpe m. Bagay sa m pa ka pa di Beyou. Tèt mwen cho. Sa w pral di Beyou a? On bagay pase antre mwen avè w. Si w te konn sa, ou pa t ap janm twonpe m avèk pwòp zanmi Beyou. M pa pral rele Beyou cheri, pa fè sa. Jan nou ka m pa pou se yon bagay ki osi fasil non men nou pa ka fanm sa. Monchè, kesyon w poze a menm, kòmsi chak lè moun poze kesyon sa menm kòmsi w ap di m pou lòt pou yon pwoblèm. Sa k pase? Sa k pase? Monchè, e pa menm tou deyò la m ap sòti menm. M ap sòti, m ap fè yon ti mache, m ap pran yon ti son, ou konn mwen ti mizik mwen renmen sa anpil. M t ap tande yon mizik, m t ap tande mizik, yon mizik ou menm. Mwen m ap tande. Pa tande mizik papa, ou konn vin la tris frè, gita anndan frè nou pral frape papa. An n ap frape menm, men an n frape toujou menm. Frape frè. Kounye a m ap tande mizik mwen, tande son m byen pwòp, byen alèz menm. M tande, Kanje! Ala men kote m fouti poze, m fouti vire. Lè m mande m poze m vire m gade menm. Ala. Gade lòt fanm k ap pede menm, yon fanm k ap pede menm menm. Non, depi nan zòn machin gen pwoblèm sa menm. Wi, wi. Ou pa gen pwoblèm sa. Ah, monchè. Monchè. Ba, e pa menm kache pou m pile non. Ah, monchè. Ou pa fè bagay la tounen blag menm. E pa vre monchè, e pa serye menm. Ah, monchè. Toujou ap veye kote ou kache pou pile, m pa pran chans. Ebyen, jodi a e sa k koz sa fèt. E koz kounya fanm sa ap depi lè nan lari ap pede menm menm. Pede m, rele m, rele m, rele m. Kounya madanm ou menm vin okouran. Fanm nan ap rele m, koze avèk mwen, koze avèk mwen, li bezwen m nan vil, oh, li pa ka reve vil san mwen. Pa menm nan rèv m pa wè. Pa menm nan rèv wi. M pa konn bagay sa. E mwen menm m di l m gen madanm. M di l m gen madanm, m gen fanm vi m. M di l sa deja. Bagay konn di papa. Bon, yo di konsa men. Lè konsa fanm nan ka rayi w. Monchè, rayi m ou pa, sa se bagay pa l. Si l vle rayi m, sa m fè pou li. Dayè m gen fanm pa m menm, a mennaj mwen fidèl menm. Monchè, m renmen sa. Sa fè menm. M renmen sa. M pa t panse yon jou m te ka fidèl konsa non papa. Ah monchè, non, non. Sa hein? Ou pa wont mwen menm dat m ansanm avè w m poko janm konnen m twonpe w nan vi m. Ou pa gen nan tèt mwen la twòp wi. Sanwont, ou pa gen nan tèt ou la twòp, bon m rele Beyou cheri. Oh m sezi bagay sa. Pou m kite w kòb la, m tounen vin pran pou m al fon mache. E sa k fè w t ap pran pòz ou, w ap di m cheri oh èske m ap vini, e a sesi sela. Tèt chaje. Kòman w rele baby? Ah! Eli ban m telefòn. On bagay pase ant mwen avè w fò w rele baby? Eli ban m telefòn mwen. Ki telefòn m ap ba ou a? Ban m di w cheri. Lage l! Oh oh. Sa w di la? Ranje kò w. Fò m jwenn baby cheri. Ranje kò dèyè m nan, wouch! M ta renmen konn ki konsèy Beyou ka ba ka ba ou. Alo Beyou. Alo Beyou. Ou anfòm cheri? Beyou lanmèd! Vin kote m kounya tande m bezwen w. Vin kote m nan kay. Vini, nan kay la m ye. Ok bebe. Ouff. Pa vin fidèl konsa non papa. Monchè. Ou renmen manman serye. Non monchè alafen mwen se yon fanm ki pran kèm tout bon. Alò, m pa di konsa nou pran kèm, nou bagay, tout paske se vre. Ou konn kèm byen chita la, men fwa sa konsa. Men sak pase, men sak pase. Sak pase? Monchè alafen se, m pa konn kiyès nan nou ki pare pran fi sa pou li nan men. Ap di m ke l renmen m o, dat l ap mande m renmen m pa renmen avè l etou. Se gade m gade mwen, pandan m lakay mwen menm. M tande manman Niki ap reflechi. M tande byen fò, Kanje! Kanje wi! M konn sa k pase l. Kounya menm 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 te al nan twalèt mesye m ta fè yon ti pipi menm. E lè m sòti menm, m kote m jwenn li tou tris menm. Yo! Sa se bon moun ki gentan rapòte l sa? Chè m jwenn li tris, m poko konn sa k ap pase ak sa. Li tris ak sa, m ap eseye fè ti kalme l, sa w genyen cheri, ou fè tout sa nan kay la konsa. Bon l leve menm chenn nan bay, li pa menm pwòpte anyen frè. Li leve mèt deyò, e bagay ki pa abitye fè. Yeah, yeah. Kounya yo lè m sòti menm, m vin kote l. Mwen ap reflechi, kounya m vin kote l, m ap fè ti kalme l pou mwen, mwen wè ki bagay k ap vini, m fè sa. Ah ah! Tèt mwen voye m anlè, gade pa konn sa k pase, se lè m gade m wè. Yo eskize men. Bon. Ouf. Salut chérie, sa w genyen bebe? Oh chérie, anfòm. Kòman w ye menm? M anfòm. Ah, m te swete konn pa w anfòm non sèm. Sa w genyen? Mwen m rele w pitit, sa w konn pase ou menm, sa m sot wè la menm m pa ka pale. Kisa l ye? Ouf. Pale avè m, ou gen pwoblèm sèm? Ouf, pitit. Kite bagay la. Sa w konnen pase pitit mwen? Bagay pwoblèm yo tèlman rèd nan dèyè m la, mwen menm met bagay la tèt anba. Wi, pitit, sa w t ap esplike m zanmi w konn ap di m kòmsi ki, kòman l rele ankò? Kèt monchè. Ki zanmi? On sèl zanmi m konnen m gen, m rele Bedjou. Bon, Bedjou, Bedjou a pitit. Ou konnen m gen on zanmi m, m gen kèk tan m pa wè l. Kounye a pandan m pral fè mache, m rankontre ansanm avèk zanmi m nan. Kounye a la. Pati, n ap pale mwen ansanm avèk zanmi m nan. Mwen mande m pawòl. Mwen bliye kòb m al fè pou m al fè mache a lakay. Tèlman prese. Kounye a m te gon bagay m te bezwen vin pran. Kounye a m vin pran bagay la epi m met telefòn, m mete, wouch, pwoblèm la ap fè m. Ah, ou pa nan fè m non. Ooh, kounye a la pitit mwen mete kòb la sou bifèt la. Ann. Kote mwen pral ansanm avèk zanmi m nan pitit? Epi ou konnen depi ou pa wè moun nan lontan, ou konnen mwen renmen fè zèl. Epi m ap chache anndan bous la pou m pran ti kòb pou m bay zanmi m nan. Vwala m vin bliye kòb la lakay. An parèt nan sa pitit. Kiyès mwen wè sou kabann mwen an avèk Eli? M pa konnen Betcha oubyen Betchoun, m pa konnen. Betchoun. Betchoun wi. Betchoun kontre sou kabann mwen kòmsi, monchè, Talè, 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 talè. Betchoun di m fè. Tout timoun men paran yo men te nan yon zòn konnen akoz bagay peyi. Ah ok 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 ok. La manman ba yo fè kèk jou la men timoun sa yo gwo pwoblèm yap banm la. Konn ap vin la pou mwen kap fè timoun yo wi. Pwoblèm yap banm wi frè. Ban ban kilè pou yo deplase la baz la timoun yo bay pwoblèm men. M ta mande w sa men kòmsi sa vin sa vin bliye sa sa pa vin bliye. Wi men epi tou men telefòn nan nèg banm gad telefòn li. Mwen gade mwen foto m janm te ap pale avè mwen mwen foto m sou telefòn nan. Sa vle di gon moun ki te fè foto a. M pa konnen si se li ki te kache ki fè l, m pa konnen. Men jan m wè la, e pa li fè foto a. Genlè se yon zanmi l li te fè foto a, ki pote ba li. Mwen menm a son sekrè. Li genlè mete, li genlè mete. Tande, tande. Betchou di m fè aksyon sa wi. Bebe m te ka fè manti sou zanmi w? Zanmi pa m nan. Wi, zanmi pa w la m pran la mari m, pwòp mari m. Ou serye la? Epi, te m di w, ou deja konn kiyès li ye deja. Wouyy, di pou m ap serye pou m. Bon, m tèlman pa m pa pale Betchou de bagay relasyon Eli men so e yon zanmi m pa wè relasyon m pa pale Betchou bagay de Eli men m pa konnen Betchou te annafè a Eli sa k pase? Epi l pa di w sa cheri m vin jwenn Betchou ap retire mayo mari m, pwòp mari pa m nan. Sou kabann? Sou kabann mwen an. Betchou anraje kòman w fè Betchou al lakay ou? Oh. Eh! Li genlè pa konn kiyès mwen ye. Bon nan ki relasyon li ye avèk Eli menm ki fè l al retire rad Eli bay? Nan ki relasyon? Sa w di pou sa? Sak pou ta fè paw la vre papa. Monchè, m pa ka di manti non, paske m te konn di anpil, m pa t janm vini. Men alafen, akoz sa, m te gen tèt m pouse fè m rive la jodi a menm. Kyèt! Men kòman w ta vle m ede w la baz? Monchè, ou poze m yon bèl kesyon. E se pou sa menm mwen vin la. Sa k mennen m la, m ta bezwen konsèy nan men w, di m sa pou m fè. Paske yo, m anbarase, m anbarase. Monchè. E ou pa pale sa avèk okenn lòt moun? Monchè, yo, m pale avèk NSG menm. Men, NSG a son a. Deje sa va se fout yon bon konsèy. NSG a son vye nèg. Nèg sa son nèg la serye. Lè l serye, se sèl lè l ap manje avèk lè l ap. Nan chodyè li serye. Sa misye di w. Epi yo tout sou moun. Nèg sa, se. La misye di m konsa e li konnen m gen gwo san. Mete gwo san m de kote. Oh, misye enterese pa t sou. Al pale ak fanm nan, m di w la, ebyen, itilize bon sajès, Misye pi pale, mete anpil souplès. Kon m di l sa, m tèlman sezi. Non, misye pi pale. Misye di m sa m pa kwè. Misye pi pale. M di misye konsa, bon m di w, sa w di m nan la menm, e kòmsi pou m ale. Èske sa w di m nan, èske w serye la menm oubyen kòmsi se akoz m ap m chita konsa ou wè. Monchè, ki serye ki pa serye sa l sa. M tèlman sezi, jan jan misye ban m konsèy la. Yeah, yeah, yeah. M konnen Lè w di misye a pou m gentan wè kòmsi pa gon bon konsèy nèg sa ka ba ou, ou ka gentan wè l. Men ajoute sa, misye pa di timoun, se di m konsa, se bagay anndan l bay. Sa fè w di w apa twonpez la papa. Nèg la gen yon fason vre frè m epi sa k anndan nèg la ou pa konnen l. Konsa ou pa monte sou moun konsa konsa non. Premye fwa wi. Non. Premye fwa. Sa fè m vin wè misye se yon lòt nèg. Non misye ba yon bon konsèy papa. Pou la premyè fwa misye ban m yon konsèy konsa. Sa misye di w bay. Yo degaje m pa la manman m kòm renmen l anpil men. Chache konn kote li, sa vle di w pa konn kote li tou? Kote li ye? Depi lè li pa la frè m, kay mwen anemi. Ay di kay la anemi, m pa met anyen nan kay la, m pa fè anyen, kay la blanch. M pa fè anyen. Dayè menm manje m pa prèske manje. Enèji nan kay la, enèji nan kay la, se wè de manje. M pa t gen li bay mesye. Chè m konprann wi men. Men fè tout mwayen posib men deja kouzen m e se e m ka di nan tout kouzen m yo, se ou m sanse rekonèt. Depi aprè lanmò papa m, manman m Gon jan l vin prive m de libète menn. E kounya m fè ti soti. E pa menm pran soti menm. Yon pakèt fanmi m pa menm konnen menm. Talè, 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 w ap di sa. Bon, konbyen laj ou menm? Ay, yo, ou pa janm pa nan kay menm, ou toujou kouche, ret anndan menm. Konbyen laj ou menm? Baz, se yon long istwa wi papa. M ka eseye fè yon ti rezime l pou ou men yo. Monchè, m kwaze yon ti grimèl menn. Sa gen kèk mwa. Manzè tèlman gentan nan sans mwen papa. Menm enspirasyon l pot pou mwen wi frè. Talè. Bon men se yon lòt fason. M pa kache di w sa baz. Non. M gen plizyè ti mizik love m ap travay la, yo se fanm sa k pote vibe sa yo pou mwen. Ban m di w yon bagay. M konnen ou pa yon nèg ki fasil. Enben, sa m ap Ou pa yon nèg ki renmen fanm fasil. M poko ka di w m renmen avè w konsa. Ban m di w yon ti bagay. Anpil moun gen pwoblèm avè m pou stil mwen, pou fason m konpòte m. Men gen de bagay ou konn fè nan lavi a ou jis pa gen lechwa. Ou jis pa gen lechwa, ou mete w yon fason pou moun pa ka kontwole w. Imajine w gen lajan, w ap byen pase, w ap byen vire, moun rayi w. Èske nan stil m mete m nan èske gen moun ki pral rayi m? Ban m di w, jan w wè m ye a, sa pa vle di ke m pa ka gen yon fanm, m pa ka gen lanmou pou m renmen a yon fanm non. M wè gen anpil moun ki pran anpil ki panse anpil bagay de mwen, jan m ye, fason m ye, tankou m s on moun ki gen defo, ki bagay, ki dis, ki dat. Sa yo panse de mwen la konsa. M pa pou sa non. Ban m di w yon ti bagay. Premye rezon ki fè m soti nan latè a, paske se ou. Sèl, pou sèl ou menm, m ap fè sa pou tout sa. Pa gen lòt ankò. Paske m pa bezwen yon lòt fanm tankou w. M te di, dènye mo te di m pa konn koze. Ya, m te di w sa. W ap vini wi. Ou te di m pa konn koze. Gen de pafwa ou konn yon gason, fason l ap pale avè w la, e pa koze l pa konn koze. Li jis pa chwazi koze ak yon fanm. Depi tan li fin di fanm nan li gen santiman pou li, e pa li k pral fò. Avantaj ki genyen, m ka di w yon bagay, m pa fòse fanm renmen m. Paske m pa vle pou fanm nan renmen m pou yon enterè, m pa vle fanm nan renmen m pou sa m posede, pou lòt bagay, pou dis, pou dat. M pa fòse fanm renmen m. E sa fè m pa janm pran tan m ap koze ak fanm. Tande, tande, imedyatman m fin di m gen santiman pou ou, ou just apresye tan m ap tann pou m vin koze avè w, sa ou deja echwe. Egzakteman m gen santiman pou ou, ou gen santiman pou mwen, ok, nou ansanm. Aprè lè nou fin renmen, ou pral vin konnen anpil de mwen, fò m bay mennaj mwen love, fò m ba l afeksyon, li pral vin konn tout sa m ka fè, tout sa m ka di. Ok, m tande w, m konprann sa w di a. Men, m ta fin, m ap fin renmen avè w, m pa ta renmen w al chache konn pase m. Paske yo di, depi w renmen moun nan, w pa bezwen chache pase, konn pase. Ok? Ban m di w, si m konn pase w se yon pwoblèm, mwen ansanm avè w, mennaj mwen, mwen ta trè senp si m konn pase l, men m pa ta, m pa, ou pa menm bezwen di sa, al chache l nan bouch yon lòt moun konnen m ta jis renmen mennaj mwen ki mete m alèz, ki di m men kijan l te ye, men kijan l t ap mennen, epi tout bagay vin sètòp. M pa di w p ap konnen non, men mwen k pou di w pa, se pa al chache konnen pase m, men sa m te fè, men sa m pa t fè. Ou konprann? Ou konn sa w di a, m ta swete sa. Ebyen ok. Jodi a nou renmen. Wap touye Regina, map depi kilè m te konnen zanmi Sa m ye pou ou? Sa m ye pou ou? Kòman w pral fè krim nan? Zanmi ansanm avè m, poukisa w pa pran Eli? Hein? Non men m pa wè poukisa m pral wè nan mennaj nan mari. Bon, non cheri, e sa fè w pa wè yon gèm paske w pa pran nonm mwen menm cheri. Depi yon moun pran nonm mwen, m ap touye w. M ap touye w, m ap touye w. Kòman w touye l lan? Men fò pa bay Eli tou, se Eli pat gen, wè Eli tou pa gen respè pou ou tou, li pat oblije pran Betchou mennen nan chanm. Ou wè sa? Ou wè sa tou bebe? Ou sonje lè m t ap pale ansanm avè w de Eli a? Wi. M t ap pran pou Eli. M pa t di w kiyès Eli ye? Men cheri m pa pale ansanm avè l. Men m pa, e pa tankou lè m di w sa, m pa swete ni ou menm avèk Eli tankou nou dozado. Sa ki la, ki konsèy w ap ban m la cheri de Eli ankò? Daprè sa k rive w la yo menm, w ap oblije fanm sa, fò ta fè yon ti deskripsyon pou mwen menm. Men sa k vin pase menn, talè m ap ba w deskripsyon, men sa k vin pase, gon bagay li di m pandan m ap pale ansanm avè l. Ok, pa enpòtan pou m di w sa. A di sa vin mete m yon ti dout. Men pandan m ap eseye fè ti ralanti an, e kòmsi lanmou menm ap pouse. Ebyen e sa. Yo, monchè, m pa konprann fenomèn sa vrèman. Monchè, mwen dekri. M ap fè ti ralanti men m ap di kèt ou kwè l, èske l serye mesye wi? Bon, fò wi. Konnen, mwen, e, m twò sa. Wi. Ou pa nan bebe. Kòman sa la ye? Ok, mwen di yon ti bagay. Ki jan w te fè konnen m di lòt bò? A jan yo te di sa. M te di sa. Wi. Ok, ou te di m sa pou m te di. Ou ka, tout se ka rive. Ok, chéri. Ok, nou va Nou pral lakay la? Lakay ou? Wi. Ou pral lakay mwen, ou pral lakay ou, lè n mare kaz ankò. Ki jan m ap wè lakay la, chéri? M ap ba w kle.